Salut, salut, salut tout moun. Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Oh, jodi a m pa mete soutyen. Pou ou menm ki pa t konnen l, non pa m se Francelle Montepoul, otreman di, Lena Kira, an chè e an os. Lè m di w an chè la, gen chè. Ou wè gen chè? Si m fè w sa, w ap wè gen chè. M ba ou l konsa, w ap wè gen chè. M fè w sa, w ap wè gen chè. Men gen zo tou wi, tande. Zo a nan men Eric, l ap vin avè l. Fò nou bay blag. Pa bliye abone avèk channel la. Epi kite yon like, kite yon kòmantè tou pou bay avi w, paske avi nou tout konte. Ok, videyo m pote pou ou jodi a se videyo konsènan jèn fi, jèn gason malere, pitit pòv, pitit malerèz, pitit machann chabon, machann tabak, machann alimèt, machann pwaro, machann dis, machann dat, machann kawòt, ok, nan mache Taba. Oubyen anba lavil, kòm pa gen anba lavil ankò. Avan m te deplase a, yo te gentan fini ak anba lavil, m pa konnen pou dèyè do m nan kòman sa ye. Pou ou menm ki se pitit sòyèt, pou ou menm manman w pa t leve yon bon kote ansanm avèk ou, pou ou menm lè w te timoun ou t ap grandi ou te wè antouraj ou yo, pou ou menm ki te pase gwo mizè nan vi w, mwen pote konsèy sa pou ou jodi a pou m vin di w. Lè w se pitit malerèz, pa ranmase malere ankò met sou kont ou. Lè w se pitit malerèz, antanke gason, pa ranmase malerèz pou met sou kont ou. Paske nou pa ka fè bagay yo o non de lamou, nou pa kapab, nou pa ka kontinye fè yo o non de lamou. Rezon, lanmou pa achte kay. Lanmou pa peye machin. Lanmou pa peye lekòl. Avèk lanmou ou pa ka achte yon telefòn, ou pa ka achte manje pou manje. Gen anpil, anpil, bon. Tout bagay materyèl yo nou pa ka fè yo avèk lanmou, ok? Nou pa kapab mezanmi. M konnen gen anpil ki pap dakò avèk sa, men gen lòt tou k ap dakò. Depi le monde est monde, c'est comme ça. M pa konnen tout moun ap renmen videyo m lage a. But I don't care. M pa kont sa tou paske gon pòsyon moun k ap renmen l, gon lòt pòsyon ki pap renmen l, gon pòsyon moun k ap di bon sa Francène di a se yon bèl konsèy, sa li di a se yon bon sijè li pote, men gen lòt tou k ap di yo pa renmen l. Se toutafè nòmal, ok? Men sa ki reyalis, mwen se yon moun ki trè trè reyalis. Sa ki reyèl la, la, mond lan, jan l ap fonksyone a la, se lajan li ye, ok? Aprè Bondye nan syèl la ki ba w lasante, ki se premye kado ou pa ka achte, sa se si. Menm si w gen lajan ou ka al lopital. Men, aprè gras Bondye fin fè w, li ba w lasante, men ou menm fò w degaje w pou jwenn lajan. Lè m di w degaje w pou jwenn lajan, mwen pa di w pou w ale bay moun kay dyab, ok? Mwen pa di w pou w al vann tèt ou kay dyab tou, ok? Mwen pa di w tou pou w touye moun pou w gen lajan. Men, si m jwenn yon bon dil, m ka fè l. Men se serye. Si m jwenn yon bon kokayin, alò, ban m di w, alò m ap pase yon kote la, m jwenn yon bwat la, plen kokayin ladan l pou m pa pran l? Oh, alon kaka. M ap pran l cheri. Ou konn sa fè m ap pran l paske lè m vann kokayin sa m ap jwenn kòb ladan l. Men non, ou ka pran l. Rezon fè w ka pran l, paske bras ou pral fè w pa touye moun, ou pa gen nanm moun sou konsyans ou. Se yon sèl bagay ou pa ka peye, se nanm. Ou pa touye moun pou fè lajan, ou ka fè l nenpòt ki fason. Ou ka fè kòb, travay pou fè lajan. Sispann rete avèk moun tou ki pa gen mwayen, lè w pòv, pa gen pwogresyon. Lè w pòv, ou sispann pa pran moun ki pa gen mwayen ankò pou rete ansanm avèk li. Rezon ki fè m di sa, se paske Rezon ki fè m di sa, se paske aktyèlman la, tout sa w gen bezwen pou sèvi, pou fonksyone, se lajan li. Menm paran w ou gen andeyò oubyen w kite Ayiti, si w bezwen voye yon ti bagay pou yo, ou pa pral nan yon biwo transfè pou di, bon, m gen 15 mil, 15 mil lanmou m ap voye ale. Non, ou pa ka di sa. Oubyen ou pral di, a m gen de 300 lanmou m ap voye ale. Lè ou pral di, a m gen de 300 dola m ap voye bay fanmi mwen Ayiti pou yo achte manje pou yo manje. Paske nou pa ka inyore sa, nou tout konnen aktyèlman la, jan bagay yo ye Ayiti a, se bagay yo ki vrèman, vrèman, vrèman grav. Se bagay yo ki tris, ki pou atriste w. Alò ou menm ki kite fanmi w dèyè Ayiti, ou menm ki kite paran w nan yon, kòman m te kapab di sa, nan yon, jan moun yo konn di deplorab, ok, yon vi pa bon, yon vi tansyon, yon vi mizerab. Èske lè w rive, ou deplase, lè w rive kote w ale a oubyen kote paran w fè efò l voye w la, èske lè w rive silvouplè, ou ka plede mache plimen, excuse-moi l'expression, ou ka plede mache plimen pou dlo, oubyen ou ka plede mache plimen paske w wè dèzòm byen kosto, trè teni, trè si, trè sa. Èske w ka fè l? Non, ou pa ka fè l. Ou menm tou ti malere ki kite lakay paran w, nan mizè manman w te ye nan vann zaboka pou l ekonomize, pou l voye w al aprann yon metye, swa Chili, swa Sendomeng, swa Brezil, swa Ezetazini, swa èvè lòt kote a. Èske lè w rive, ou ka pral kounye a gade mouda medam top modèl la yo, ou di wi, bon m di w gen chè, wi gen chè. Ou pa bezwen ap gade mouda fanm ki gen chè yo, hein, pou bliye fanmi w dèyè. Non! Resezi nou mezanmi, resezi nou. Li pa bon. Paske lè w wè yon paran fè anpil efò ak pitit li, li fè efò a pou pitit la plizoumwen pou pitit la pa menm jan ansanm avè l. Men si tout efò paran w fè avè w, ou rete nan menm pozisyon an, dis-moi il est où? Il y a pas de progression. Kote pwogresyon, kote chanjman an, kote avni an, kote demen an ye la? Pa genyen l. Alò pafwa w tande moun ap di w konsa o wi, ou rive lòt bò a, w al sesi, w al ranmase ti granmoun, oubyen w al dis oubyen w al fè vye travay, oubyen ou diplome ou sesi. Ayisyen konplèks nou gen lakay nou se sa ki koz nou pa ka viv byen. Se sa ki koz nou pa ka fonksyone. Paske moun nan toujou di o mwen menm se entèlektyèl mwen ye, mwen pa p dis, m pa p dat, mwen menm mwen gen sesi, m pa p fè sesi, m pa p fè sela. A bon? Enben, si w konnen w gen papye nan men w, ou gen dwa gen yon papye nan men w rive nan peyi etranje, ou poko ka travay avèk papye w gen nan men w lan, se yon nenpòt ti djòb ou te ka fè, netwaye bouda granmoun, okipe timoun, fè si, fè sa, fè sèvez oubyen m pa konnen netwaye kay. Ou fè l. An ou pa vle fè l? Paske w gen papye, w gen diplòm, enben w a manje diplòm nan lè w grangou. Sa w wè. Manje diplòm nan lè w grangou. Se sa m panse k ap bon. Men wi, si w pa dakò, se pou w manje diplòm nan lè w grangou. Paske vi ke w gen diplòm, ou fyè, o mwen, mwen, m se mesye sesi, m se madam sela. Manje diplòm nan, lè fin sa bwè dlo dèyè l. Tande? Manje diplòm nan, bwè dlo dèyè l. Ankò ti malerèz, al lòt bò yo. K ap fè de dyòb, epi ki pral lekòl la yo, k ap pede ranmase vagabon p ap itil yo yon mèd. Mezanmi silvouplè, sa pou nou fè? Pou nou kisa nou fè sa? O non de lamou nou fè l? Nou anraje wi sèlman. Gon seri de moun k ap mouri sou konsyans nou pou nou fè bòbòt nou plezi. Nou bliye moun sa yo nan fè bòbòt nou plezi, nan fè devan nou plezi. Ou konprann? Nan kachte bèl timoun met anba vant nou nan sesi nan sela. Dans la vie on peut pas tout avoir. Ou pa ka malerèz epi w bezwen kole k sou mannken. Ou pa ka moun pòv epi w bezwen byen pase. Byen pase kòman? Se ak lajan pou byen pase. Tout moun sa yo wè ki byen bèl, byen fre, ki toujou up to date, ki toujou sou zuzu, sou kat epeng yo, sou machin, sou sesi, gen bèl kay. Se lajan k ba yo l. Ou ka sezi wè si w al poze moun sa kesyon l ap eksplike w kòman l te kòmanse. Se yon bagay ki, waw! Men jounen jodi a li nan yon pozisyon kote wi li ka pale, li ka fyè pou l di bon m te travay pandan dizan m te reyalize sa, m te travay pandan senkan m reyalize sa. E ou menm ki kite Ayiti k al nan yon lòt peyi a, lè w rive kisa w al fè? W al plimen pou reyalize kisa? Bèl postè? Men wi. Gen youn ki ale, l konnen l nan mizè, l kite paran l nan mizè, nan pwoblèm. Li soti l ale, lè l rive, l al degaje pou l travay di, pou l sesi, pou l sela. Paske l konnen li gen yon dèyè, li gen redevans. Lè w gen redevans anvè yon moun, e pa jwèt li ye non. Lè paran w fè tout vi l ap achte chabon pa lo. Paran w menm nan li fè tout vi l ap achte pye lo pwawo pou l lote, pou l fè edikasyon w, pou l fè w kichòy. Demen maten pou w tonbe yon lòt kote. Epi kounye a ou pa wè ki de twa bagay pou w fè kounye a se sou zuzu w kanpe, se sou w ap pran fòm ki pa fòm ou. Sa k genyen, sa k te gentan gen lè w bliye kote w soti? O a machè. Si w bliye kote w soti sè ke ou p ap ka prepare demen w. Paske ou apèn rive la, ou rive la ou kite ti tè a la, ou al yon lòt kote la, bon humm. Depi tan w tande, ou pran van. Sa w genyen? Sa k te gentan genyen ou pran van konsa a? Di m. Ou pran van, ou bliye si se pitit sòyèt ou ye, ou bliye si kay manman w ye a depi yon gwo lapli fèt la manman w cho, ou bliye si kote manman w ap dòmi depi yon gwo van pase la, pa ret kay ankò manman w e nan lari l ye, ou bliye? Ou bliye si avan w te ale w te kite yon pil lajan kredi dèyè? Fò nou resezi nou, resezi nou, paske li lè li tan pou jenn fanm sispann plimen pou dlo, pou jenn fanm sispann plimen pou manch, jan moun yo konn ap di a, jan nou konn di l, nou konn tande, n ap plimen pou manch. Medam, ann bay vag, ann sispann. Paske, bon, gen anpil avantaj ki ofri a ou. Gen yon gason ki gen mwayen, pa egzanp, gen yon nèg ki gen mwayen deja, ki renmen w, ki byen renmen w, ou konprann? Li gen mwayen deja, li gen manch, li byen renmen w. Men vi ke li lèd oubyen vi ke li pi gran pase w, oubyen vi ke, oh, m pa renmen nèg sa, li gen gwo vant, li pa gen pekto, li pa gen 12 pat, 12 boul nan vant li, ou kite l ou pa ranmase li. Ann ale. Men malerèz ou ye moun mizè w ye, depi kilè moun mizè te konn nan damou? Di m. Depi kilè moun mizè te konn nan renmen, nan damou silvouplè? Ann ale moun pòv. Mezanmi, nou resezi nou tande, lè nou soti lwen konsa, pa kite tout bagay ebranle nou, tout bagay fè nou egare. Non, resezi nou pou nou konnen kote nou soti pou di, ah, mwen menm mwen soti tèl kote, tèl kote, tèl kote. M sonje lè m leve le maten pou m manje, se te yon pakèt bagay li te ye. M sonje lè manman m achte 20 goud bannann pou l bouyi, li oblije fè chak bannann yo fè 2 bout, ok. Mwen m pase nan sa, m pa konn pou ou menm, mwen m pase la. Manman m oblije fè l fè 2 bout. Manman m kounye a, manman m achte aran, n ap pile tèt aran nan pilon pou nou fè sòs. Rappelle-toi d'où tu viens. Si w pa sonje kote w soti, ou p ap ka fè pwogrè nan lavi w non. Si w pa sonje kote w soti, sa yo ki pou ba w matirite, ki pou fòme karaktè w, pou sonje dèyè kote dèyè te ye. Ah, jounen jodi a, si m touche premye ti travay mwen, jounen jodi a, si m ap tèl kote, tèl kote, tèl kote, fò m pa bliye moun dèyè yo. Nou engra twòp, nou chen twòp, m ap pale pou nou menm. Ki lè nou wè nou derape, nou bliye sa k dèyè a yo. Lè nou rive se sou postè nou kanpe, se sou zafè gran fanm, sou foli zuzu, achte perik tout lasent jounen mete nan tèt nou epi moun fanmi nou yo menm pe mouri grangou a. Sa l te ye la menm? Sa l te ye? Bay di fanmi, paran. Moun nan kite paran l podyab malerèz la fin fè tout vi l ap pase mizè avè l. Li kite l dèyè kounye a lè l rive kote l rive al janbe dlo ale e sou zuzu l kanpe se sou sou sou. Oh, sa gen nan lòj. Sa k te gentan genyen? Antouka, mwen pote ti pawòl sa, ti videyo sa m kite l pou ou menm ki pran pòz sanwont ou. Ou menm ki pran pòz je chèch ou. Ou menm ki pran pòz san karaktè w pou bliye kote w soti. Ou menm ki pran pòz ap lage po devan w kote w jwenn. Ou menm ki pran sa a k ap fè l plezi tout lasent jounen. M konnen sa a se ou menm ki pou kontwole l, moun pa ka kontwole l pou ou. Si w pa kontwole sa a, se li k ap kontwole w. E lè w ta resi reveye w la, w ap wè l twò ta pou ou mache. Paske, si w wè m ba w konsèy sa a, ou menm k ap tande m, wi ou menm ki gen pou gade videyo a, ou menm menm tou k ap gade m nan. Si w wè m ba w konsèy sa a, se pa rayi m rayi w non. Mwen ba w konsèy la pou m fè w resezi w. Paske ni mwen, ni ou, ni yon lòt, nou soti lwen. Nou soti lwen anpil pou jounen jodi a pou n ta kite lanmou ap mennen nou konsa. M pa di w pa ka jwenn lanmou. Wi ou bezwen lanmou. Ou bezwen lanmou dabò. Lanmou se pa yon mal li ye. Lanmou soti nan Bondye. Men a kèl pri, a kèl tit? Wi m bezwen fè tèt mwen plezi. Men a kèl pri, a kèl tit? An alò nèg ki ka konprann mwen an, nèg ki gen mwayen ki ka ede m nan, si m gen 10 goud l ap mete 15 goud sou li n ap fè 25 goud pou m viv la, mwen kite li, nèg m konnen si m kanpe kote l la, en. Gen de nèg ou jwenn nan lari ki pòv, Yo, men wi, se, depi w wè yo se, oh, comme il est beau, oh, mon Dieu. Epi podyab, ki pou w al dòmi avè l. Anba pon pou w al dòmi avè tout bote w la. Bon, w pa gen lajan pou mete peye kay mete, ki pou w al dòmi avè l. An, ou pral pran l, ou parèt devan yon mèt kay avè l, ou pral di mèt kay la konsa, bon, kenbe nèg sa a anfèmen m kay la. Ala tenten, kote sa prale? Non cheri, sa pa fèt konsa. Resezi w, antre nan reyalite, pa vin pran pòz sanwont ou pou vin di konsa, oh men menm m p ap rete avè nenpòt moun, m p ap rete avè moun sisi, m pa renmen moun nan, m pa, fout manti. Fout manti, nou bay manti twòp. Sispann bay tèt nou manti. E pitit pòv ou ye, pitit malerèz ou ye, nan ki ranmase nèg kosto ou te ye, nan ki ranmase nèg vant plat, nèg yo bat fè tout jounen, epi, yo tout jounen yo devan bagay, epi, oh my God! Bat fè pa voye transfè Ayiti cheri. Bat fè pa voye manje nan kam, ok. Ou tande sa m di w? Bat fè pa peye kay. Bat fè pa mete edikasyon nan tèt moun. Paske si w pa gen yon goud nan mouda w pou al lekòl, pou aprann yon metye pou mete nan tèt ou, se ou ka wè l nan ti wòch ware grès ou. Pase tout vwa pou mache nèg kos, nèg byen kanpe, epi kite egare sa. Oubyen kite nèg lèd sa m tande w rele nèg lèd la. Kite nèg lèd sa ki ka ede w la, ki ka ede w avanse demen maten, ki ka ede w prepare avni w, ki ka ede w fè yon stabilite. Kite l al ranmase nèg lestomak sesi, lestomak sela. Ah bon! E konsa bagay yo ye? Han, m pa t konnen. Ebyen, ou menm ki pran chans oubyen ki pran tan w fè sa, je te souhaite bonne chance. Bòn chans m swete w. Rezon k fè m swete w bòn chans paske m wè ou pral tonbe nan kaka pi devan. Ou pral pase nan kaka. E sèlman pa bliye, lè w wè w pran devan konsa, Ou bliye dèyè a yo. Ou bliye si w te gen ti fanmi, si w te gen ti frè, si w te gen ti sè. Bon, ban m di w, si bagay la te fasil konsa, poukisa w pa t rete nan peyi w? Hum? Si bagay la te fasil konsa, poukisa w pa t rete nan peyi w? Paske nan peyi w plen nèg bèl, plen bèl ti gason byen kanpe. Manti m fè? Rete nan peyi w avèk yon ti gason byen kanpe epi mache manje mizè. Poukisa w kite peyi w nan pwoblèm? Bon, ou te nan peyi w, ou pa t ap travay. Ou pa t ap leve lou, ou pa t ap leve lejè. Ou t ap mal manje. Poukisa w kite peyi w? E pa pou w ta chache lavi miyò, pou w ta chache yon travay pou w te fè, pou w t al fè lajan? Wi, kòman fè lè w rive ou gentan bliye tout sa w te gen bezwen yo, kounye a e bèl gason cheve siwo w wè w ap vin fè tenten la a? A ki gentan gen la a? Gason cheve siwo k fè tèt ou Hein? Oh oh! Li machè, redesann sou tè. Ok? Redesann sou tè, paske m p ap rete twòp non. Men antouka, m pote konsèy sa pou ou menm, li menm, k ap gade videyo sa. Medam, resezi nou. Medam, resezi nou. Sispann plimen medam pou plezi. Paske, wè nou jèn la, anpil gason nan mouda nou. Ap se si w byen kanpe, che ou bese, che ou sa, se ou bò isi, se ou bò laba. Ou mèt al kwè nan tout manti l ap ba w yo, tande. Al kwè nan tout tenten y ap rakonte w yo. Pa degaje w pou chache yon moun ki gen matirite, yon moun ki gen mwayen ekonomik, yon moun ki gen konpreyansyon, yon moun ki mature, ki granmoun, ki grandi, eksperyans li bon pou kanpe avè l pou fè w byen demen maten. Ok. Men sèlman pran tan w ale nan pwogram a jenn gason, bay jenn gason lavandye nan po devan w, ba yo jwe pingpong nan po devan w pou granmesi. Ok. Epi apre sa, demen maten lè w nan 40, 45 an w yo, ou nan nan trantèn yo tou. Paske depi w kòmanse antre nan tèt trantèn ou yo la, e pa menm bagay la non cheri, ou kòmanse ap degrade baz. Ok. Pa gen menm postè yo ankò. Ok. Pa gen menm kantite nèg la k pral kouri dèyè w ankò. Men nan moman tout nèg t ap kouri dèyè w la, kisa w te fè? Kisa w te fè? Ou te kwè nan bèl fanm, ou te kwè nan bèl kanpo. Jan w wè m di w konsa gen chè. Chè sa w wè a la. Li gen moun k ap byen jere l wi cheri. Chè sa w wè a la, li gen moun k ap byen jere l. Ya, gen moun k ap byen jere l. Bay tèt nou enpòtans. Wi bay tèt nou enpòtans. M pa gen pwoblèm pou w pran yon nèg kosto, pou w pran yon nèg byen kanpe ki p ap leve lou, k p ap leve lejè. M pa gen pwoblèm pou w ap chache mannken pou w kanpe kote l. Men kisa w pral manje apre sa? Di m. W ap manje mannken sa a oubyen nèg sa a sa w pral fè? Ou pral manje l lè w grangou? M pa gen pwoblèm pou w fè sa. Men fin travay. Jan de rèv sa yo w ap reve a la, se bagay moun ki fin travay, moun ki gen mwayen. Ann pran le ka de Nicki Minaj, ann pran le ka de Beyoncé, ann pran le ka de Ariana Grande, ann pran le ka de, kòman yo rele ti pitit sa? Kim Kardashian. Ann pran le ka de medam sa yo. Yo avèk yon seri de nèg kosto, de nèg sesi nan men yo. Men medam sa yo, lè w ap konte dè milyon de dola yo genyen. Ya. Men medam sa yo, kounye a demen maten gen dwa di, bon, konn sa k pase, m pral chache l'homme le plus parfait au monde, m pral chache l'homme le plus beau, le plus costaud au monde pou m met kanpe bò kote m paske j'ai les moyens pour ça. Wi, m gen mwayen pou m peye nèg sa, m gen mwayen, an menm si m ta fè dizan a yon nèg konsa, m gen mwayen pou m antreteni l. Ya. E ou menm ti malerèz ki fenk ap vin la? E ou menm ti pitit pòv, ti pitit sòyèt ki fenk ap vin la? Ou te gentan anvi gen mannken, anvi gen nèg kosto nan men w pou vin fè kaka nan figi moun? Ann ale. E vre? Ah bon? Te m gade w pito, ban m avanse pi pre pou m gade w. Te m gade w. Ou si kote w ye a ou byen rive la, ou byen kanpe? An ou gentan bon la? Ah bon? Antouka, pran pòz jenn fanm nou, pran pòz nou, nou jenn fanm, nou gen tout grès, nou gen tout vyann sou nou, nou gen tout dis, nou gen tout dat. N ap fè m swe la, tèlman n fè m pale, klimatizè a ba, tèlman n fè m fè tou lè ni m pa sa la. N ap fè m fre, n ap fè m cho la, n ap fè m pale, n ap fè m cho, n ap fè m pale, fò m pale ansanm avèk nou jodi a e jou m pou m pale avè nou. Jodi a e jou m pou m pale, rezon fè pou m pale paske gen anpil nan nou ki bliye si se nan mizè nou te soti nan peyi nou, ki bliye si se nan pwoblèm nou te soti lakay nou. Piga yon moun vin ouvè kò la pou vin di m o wi afè w te bon, w te fèt tou bon. Fèt tou bon nan kisa? Fèt tou bon nan kisa? Vin montre m pase w pou m wè si w te fèt tou bon. Nan kisa w fèt tou bon an la? M pa konnen non, m bezwen konnen. Fèt tou bon nan kisa? Hein? Antouka resezi nou tande medam. Resezi nou. Paske san lajan ou pap ka fè yon vye paspò. Ou pap ka fè yon vye viza. E imilyasyon se pa bagay ki dous non lè wap pran imilyasyon nan men moun. M pa konnen si ou menm ou pase nan imilyasyon deja. Mwen menm mwen pase nan imilyasyon, m konn sak rele imilyasyon devan pòt kay zanmi, devan pòt kay fanmi, pwòp paran m, pwòp, m pa di paran m non, papa m. M pran imilyasyon nan men l. Alò, Mezanmi, si nou pa vle pase nan wout m pase a la, m pa ta swete nou pase ladan l tou paske l pa dous. E sa fè m pote ti konsèy sa pou nou. M pa vin joure pyès moun, ni m pa vin fè zen ak pyès moun. Men m pote yon konsèy pou ou menm jèn fanm, yon konsèy pou ou menm jèn gason ki poko gen yon goud nan men nou men ki bezwen gentan ranje kò nou pou nou vin sipèsta oubyen gentan ranje kò nou pou n ap viv lavi sesi, lavi sela, bò isi, bò laba. Resezi nou mezanmi. Travay di pou nou mete lajan nan pòch nou. Chache moun ki gen mwayen, chache moun k ap travay tou. Ou menm gason k ap travay di, pa pran yon fanm ki p ap fè anyen pou mete sou kont ou, paske lavi pa dous. Lè w wè depans lan rive, li pa fasil non. E pa bagay ki dous lè w ap depanse non. Ou menm tou jenn fanm ki ap travay, chache yon nèg tou k ap travay. W a fè 25 plis 25 la egal a 50, tande. La egal a 50 pou w wè si w a fè yon demen miyò, tande. Ou tande sa m di w, pou w wè si w a fè yon demen miyò. Sispann ranmase nèg pou bèl pekto, bèl devan. Ou menm gason, sispann pran fanm pou gwo mouda, pou gwo grès. Paske detwa maladi, detwa dyare, pa gen grès ankò l fini. Ou tande sa m di w? Se konsèy sa m te pote pou w maten. W a di m pa t konseye w, tande. Si w pran konsèy sa, l ap bon pou ou. Pou ou menm tou ki pa vle pran konsèy la, m pa gen pwoblèm avèk sa. Pi devan, w a wè l. M pa bay pyès moun madichon, men mwen konnen, mwen pase nan move moman nan lavi m. Mwen pa ta swete sa pou ou menm. Ou menm e ou menm k ap gade m. Wi, ou menm. Nou tout se zanmi m, mwen renmen nou anpil. Se poutèt sa mwen konseye nou, mete tèt nou sou zepòl nou pou nou konnen kisa n ap fè. Lè w se pitit malerèz, se pa tout bagay ki ka fèt pou, se pa tout bagay ou ka fè. Oke? Mwen menm jan m di yon moun kounye a, al damou pou granmesi a, se yon liks li ye pou mwen nan moman, m pa kapab. Jan w wè m nan lapozisyon m wè m ye la, se sa. Se sa k fè mwen gen yon Kanadyen nan men m, anpil moun ap di m li se yon granmoun, li se yon sesi, men mwen renmen granmoun mwen paske li trete m kòm yon rèn. Jan w wè m nan la, li peye e metye mete nan men m, mwen tèt mwen ranpli a metye m, oke. Li fè si, li fè sa, li fè bò isi, li fè bò laba. Ya. E dènyèman m al fè yon ti travay la, se gras a metye m t aprann o non de li a, avèk Bondye nan syèl la ki te ban m konesans lan, ki fè m te fè degouden. Mwen konseye w sa. Gason gwo pekto ap toujou genyen l. Gason bèl devan ap toujou la. Fanm gwo mouda ap toujou la. Dizan ventan w ap toujou jwenn fanm gwo mouda. Ou menm medam dizan ventan w ap toujou jwenn gason gwo pekto la. Medam, mesye, resezi nou. Lè nou se pitit malere, malerèz, gen plas ki pa plas nou, gen pozisyon ki pa pozisyon nou paske nou soti lwen. Ou menm ki soti lwen menm jan ansanm avè m, mwen konseye w mete tèt ou sou zepòl ou pou konn sa w ap fè. Gen bagay nan moman sa la, se liks yo ye pou ou. Kontwole tèt ou. Ou poko gen mwayen pou yo. Pa bliye ou gen paran, ou gen fanmi. Ou gen moun k ap tann de ou ki konte sou ou. Resezi nou pou nou konn kisa n ap fè. Paske pitit malerèz, lè w se pitit malerèz, wi pitit malerèz, gen bagay ki pa zafè w. Gen kote k pa kote w, gen ran k pa ran w. Poze san w pou konn sa w ap fè. Se konsèy sa m te pote pou ou jodi a. Pa bliye ban mwen yon ti like epi abòne avèk channel la. Dakò? M ap pote yon nouvo videyo pou ou menm. Ou menm e ou menm. Tout moun la, tout moun ka bay opinyon yo. Ou menm ki te kontan videyo a, ou ka opine. Ou menm tou ki pa t kontan, opine pou di kisa w pa t renmen. Ok? E ou menm ki ta renmen m pale de yon videyo, paske nan pwochèn videyo a m gen pou m fè nou fè konesans avèk mon ti mari d'amour. Nan pwen nèg jalou tankou nèg sa. Men m pa kont li nan paske li wè l gon fanm. Nòmal nan men l. Epi tou, ou konnen depi gason ap depanse, nèg jalou. Menm fanm nan tou depi l ap depanse pou yon gason, li jalou. Ok? Tout moun jalou. Tout myèl sansib pou siwo yo. Ebyen, se la mwen kite nou. Pa bliye abòne avèk channel la pou ka jwenn tout videyo gen pou l ale. Pwochèn videyo m gen pou m fè a se avèk mesye a lapi, ok? Pou m ka fè nou fè ti konesans avèk mon bébé d'amour, l'homme qui m'a tant gâté.